Bonsoir tout moun, non pa m se Rosemilin Danereus, nou sou radyo Tele Christus. Se emisyon Vwa Timoun yo ki rantre lakay ou jodi a. Nou konnen emisyon sa se sou ledikasyon timoun yo. Ansanm, n ap aprann jere avni timoun yo, demen timoun yo. Nou pral pase yon bon moman ansanm. M ap pwofite salye tout moun ki toujou ap tande, gade bèl emisyon sila, tout moun ki toujou ap pataje, like, kòmante. Mwen renmen nou. Jodi a nou pral pale de yon bèl sijè ki se, èske edikasyon yon ti gason ak edikasyon yon ti fi se de bagay diferan? M pral pèmèt nou konnen si se wi ou non. Toudabò, repons lan se non. Edikasyon yon ti fi ak edikasyon yon ti gason se de menm bagay. An nou di ke an Ayiti gen anpil paran, si pa egzanp yo gen de timoun, yon ti fi, yon ti gason, se ti gason an yo toujou bay plis libète, epi ti fi a menm yo sere l swadizan yo pè pou l pa ansent, oubyen pou li pa degrengole nan lari a. Ebyen nou bliye ti gason yo tou. Se sa ki konn koz anpil ti gason tonbe nan zak malonèt. An nou di ke ou gen yon ti gason, ou kite l fè sa l vle, li ale kote l vle, li frekante zanmi l vle, li pa vle al lekòl, ou pa voye yon siveyans sou li, ou gentan met yon ti delenkan atè. Demen si Dye ve, se ou menm antanke paran ki pral kriye, paske ou pa t voye zye sou ti gason an, swadizan ou plis aksantye w sou ti fi a nan kesyon ke ti fi a pa menm a ti gason. Nou konn wè ke gen paran ayisyen ki konn di avèk pitit yo, vrèman strik. Epi ti gason li menm, swadizan li majè, jodi a li antre ak Atiana nan chanm ni, demen si Dye ve li vini avèk Jàn, Melani, san ke ou pa janm eseye pale a ti gason sa pou mande ki stil de vi ke l ap mennen. Gen de bagay ke ou menm paran ou pa sipoze sitire lakay ou, afin ke ti gason li menm li fè sa l vle. Pandan ke pitit fi pa w la ou pa vle l ansent avan lè, epi ti gason pa w la li menm, l ap annuiye timoun, tifi moun deyò. Lè l ta swadizan ansent youn, si paran sa ta vin kote w, w ap di ke ou pa janm di entèl vin nan chanm pitit ou, kote pitit ou a ye a, se li ki te vin jwenn. Nou gon seri de bagay ke nou modènize ki pa dwe modènize. Gon seri de edikasyon ke n ap bay ti gason yo ki koz jounen jodi a nou konn kriye. An nou di ke ti gason li menm, li antre a lè l vle, li soti lè l vle, li fè sa l vle, ou pa voye zye sou ti gason an, swadizan ke se gason li ye, yo konn di, oh gason l ye wi, e pa tifi ou menm tifi 10 dat. Non, ti gason li menm demen si Dye ve, si l vin yon kidnapè, yon vyolè deyò, se ou menm ki koz, paske ou pa t konn pale avè l, ou pa t konn ba l konsèy, ou te plis aksantye pou fè tifi a plis pè w. Dayè, se sa nou menm paran ayisyen nou fè pi byen, ke se pa dyaloge nou dyaloge avèk timoun yo, nou toujou ap joure tifi yo swadizan ti gason a tifi se alimèt. Anplis, jan de diskou sa yo ke nou konn ap bay, li pa anplwaye pou tifi deyò yo, paske tifi deyò a kòm li pa pitit ou, li vin jwenn ti gason an nan chanm ni, ou pa di anyen, entèl vini jodi, li salye w, li di w bonjou manmi, ou reponn, w ap di ke se ti gason w genyen, eksetera. Men ou bliye ki anje, ki enpak sa ka fè sou lòt tifi sa a ke paran l li menm, imajine w pitit gason nan mete l ansent. An nou pran responsabilite nou. Siveye ti gason yo se kijan? Pale avèk yo jan ke ou pale a tifi a pou di tifi a men sa ki gen deyò a. E fò di ti gason si l ansent pitit moun, yon pitit fi moun deyò a, men kòman lavi w gen pou l ye. Paske w poko gen kapasite pou okipe timoun sa a, men kòman, men kòman. Se pa di ke pitit gason m, e ti gason m nan papa, se sesi, se sela. Ou tèlman fyè de pitit ou, paske, poutèt kisa, paske l toujou ap mennen yon tifi lakay, oh, mwen menm e gason m gen, eksetera. Epi tifi moun yo nan lari a, li la l ap anmède yo, menm ou pa janm eseye mete yon fren nan sa ki koz anpil jèn fi deyò a tonbe nan sa k pa sa, paske gen de paran yo tèlman sitire pitit gason yo ki koz anpil tifi lè yo ansent, swadizan se yo menm ki ni manman ni papa, paske nou pa ede ti gason yo pran responsabilite yo. Gen de bagay ke pitit ou fin fè, ou sipoze fè l pran responsabilite l, se pa yon kesyon de, oh, se pitit mwen ye, èske m ka denonse l? E pitit moun nan, kòman l santi l? E gen de paran ki konn ale trè trè lwen, ki konn di sa k di ke pitit ou a pral fè a, èske se pou pitit gason m nan? Gen de bagay ke, e anplis ou konn wè lè tifi sa konn vin nan chanm pitit gason nan. Gen de bagay pou evite yo, paran yo, se nou menm ki pou ede timoun yo. Ba yo bon jan edikasyon, aprann dyaloge avè yo, pale avèk yo. Pa kite yon seri de enfliyans, pa kite sosyete sa a n ap viv jounen jodi a ki ap modènize anpil bagay ki pa t sipoze modènize, fè ke nou fè de bagay pou nou regrèt demen si Dye ve, pou nou pa pèdi pitit gason nou, paske sa di lè w gen yon pitit gason, demen si Dye ve ou te anvi l pou l yon avoka, yon enjenyè, e demen si Dye ve ou tande se afè moun l ap vòlè, pou l tande, pou l tonbe nan ka kidnapin, eksetera. Bay timoun yo bon jan fòmasyon. Tifi a ti gason, se de menm èt vivan, pa gen yon diferans. Sèlman ke pitit ou a, pitit gason nan, li gen dwa pa ka ansent, men li ka mete yon tifi moun nan lari a ansent. Jan w ap edike pitit fi w la, se konsa pou edike pitit gason. Mèsi paske w t ap gade m. Mèsi paske w t ap tande m. Se te Rosemena Danereus sou Radio Télé Christus. An pasan, m ap salye Johnny ki te jere manèv teknik yo jodi a. Mèsi, a la pwochèn.